Bonjou ou bonswa, kòman nou ye? Mwen tounen ankò. Bon, paske m te pran ti poz, se samdi a, se te dat de nesans mwen. Mwen te pran ti poz nan tout sa m ap fè, ni travay, aktivite m ap mennen, mwen te pran ti poz, mwen te fè silans. Dakò? Paske samdi a sot pase la, se yon lè sa m te fèt, ti granmoun nan te fèt. Se jou de nesans mwen te premye oktòb. Mwen di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen e sa l ap kontinye fè pou mwen. Mwen renmen nou anpil. Kòman nou ye? Kòman nou pase ti tan nou pa pale a? Mwen konnen avèk Papa Yawe, tout bagay trè byen lakay nou. Paske nou gen le Pè, nou gen le Fils e nou gen le Sentespri. Kite Bondye dirije nou. Nou p ap pèdi, n ap gen lavi ki p ap janm fini an. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye pase avèk nou. Dakò? Ah, mwen vle fè yon ti prèch. Se nan Mak 16, vèsè 19. Mak 16, vèsè 19. Jesus is taken up to heaven. After the Lord Jesus had talked with them, he was taken up to heaven and sit at the right side of God. The disciples went and preached everywhere, and the Lord walked with them and proved that their preaching was true by the miracle that we performed. The Bible said, Jesus has after everything, he's fly. He go up on the heaven. He sit down or the with he sit down the right of God. Labib fè w konnen, dapre Mak chapit 16, vèsè 19, li di konsa ke, apre Bondye Jezi pran l, Bondye Jezi a pran l, li moute avè l nan syèl la. Kounye a la, li chita adwat Papa a. Apre sa, disip yo ale preche toupatou. Bondye travay. Apre, li pwouve, li preche verite. L ap fè mirak. Performed, so l ap manifeste the glory of God. Men poukisa ou pa fè l konfyans? Si se yon Bondye konsa l ye, poukisa ou pa fè l konfyans? Si se yon Bondye mirak li ye, poukisa ou pa fè l konfyans? Believe him, trust him. Now he's a lawyer. No, now he's a avocat. For you, for me. Every time you do something wrong, he say, Father, forgive me. Forgive Sister Venice. Forgive you. The God raising them. He's there for you. And you have problem? You sick? You hungry? You need something? Call him. He's there for you. My sister, don't lose your time. Devil not do nothing for you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let Jesus take care your case. Li te la. Li konn doulè yo. Li konn soufrans yo. Sa pre doulè yo. Labib fè w konnen li moute. Papa l pran l ale avèk li. Apre l fin akonpli tout devwa yo, se pou mwen menm, se pou ou menm. Men poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm? Disip yo t ap mache preche lè l te fin ale, dapre Mak 16, vèsè 19. Lè Jezi te fin ale, disip yo t ap mache preche labòn nouvèl la. Yo te ranpli Lesentespri. Lè nou gade Zanmi m, Jezi a bon. Lè nou gade nan Lik premye, men sa l di, The Gospel of Luke present Jesus as both the promised Savior as Israel and he and as the Savior of all making Luke second the Jesus was called by the Spirit of the Lord to preach the good news to the poor and this gospel is filled with accounts of people with all kind of need. All kind of need. Jezi t ap preche. Li t ap preche salvation, repantans. E avèk prèch sa yo, li bay prèch sa yo tout sa nou bezwen, n ap twouve l. L ap louvri chemen pou nou si nou koute kòmandman l. Amèn. L ap fè l. L ap fè l. Li di l ale, l al prepare yon chemen pou nou menm. Si se pa te vre, li pa t ap fè l. Men, si nou gen yon gran papa konsa, yon gran Jewova konsa, l avèk nou, poukisa nou bezwen okipe nou pou pwoblèm yo? Poukisa nou bezwen ba tèt nou pwoblèm? M pa ka pale fò paske se nan travay mwen ye. E sere m sere la, m al bay ti levanjil la la. M poko nan poz. Asepte Jezi. Nou pap pèdi. N ap gen lavi ki pap janm fini an. Ke Bondye beni w. N ap gade mesaj la, se nan Lik chapit 16, vèsè 19. Dakò? Mak. Mak chapit 16, vèsè 19. Kite lesyèl dirije nou. Nou. Nou p ap pèdi. N ap gen lavi ki p ap janm fini. Alelouya. Adorable Père Céleste, Dieu Alpha et l'Oméga, commencement et la fin, nan minit sa, Seyè, nou di w mèsi pou bonte w, pou mizerikòd ou, Seyè. Mwen di w mèsi pou tout fan mwen yo, Seyè, pou tout fanatik mwen yo ki renmen m, e sa k pa renmen m tou, Seyè, m di yo, men beni yo, santifye yo, Seyè, fè yo vin renmen m. M ap mande w, Papa Yawe, chaken, Seyè, beni yo, chaken moun ki nan YouTube lan, k ap ban m love la nan YouTube la, sa k abòne avèk mwen, Seyè, beni yo, santifye yo, Seyè, pase avèk yo. Nou leve Ayiti nan men w, Seyè, ki gen yon kriz k ap debòde, Seyè. Pwoteje yo, Papa m cheri, Papa Yawe, gide yo non, Seyè. N ap mande w pale pou yo non, se ou menm ki konn pale, Seyè. Ou di mande w va ban nou, frape w va ouvri, Seyè. Nan moman sa, Seyè, ale non, Seyè, gen sa k malad, Seyè. Gen sa ki sou kabann lopital, Papa Yawe. N ap mande w di yon mo pou chaken non, Seyè. N ap mande w gide yo non, Seyè, pale avèk yo. N ap mande w timoun piti, ti bebe yo nan men w, Seyè, travèse avèk yo non, Seyè. Gen sa nan moman sa, Seyè, ki mare lakay dyab la. Gen sa, Seyè, ki nan perisil, ki nan, alelouya, mèsi, Seyè. Gen sa, Seyè, Papa cheri m nan ki ap soufri sou kabann lopital yo. Gen sa se nan oksijèn yo ye, Papa Yawe. M ap mande w di yon mo pou moun sa yo non, Papa, pale pou yo non. Chaken ki nan yon peyi, chak grenn Ayisyen ki nan yon peyi, Seyè, m ap mande w, Papa, pase lakay yo, vizite yo non, Seyè. Mwen konnen ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen chaken, Seyè. Mwen pa konnen anyen de yo menm, Seyè, sinon ou konnen de yo menm, ou konn sa yo bezwen, ou konn sa y ap chèche, Papa m cheri m. Mwen priye w, Papa Yawe, mwen pa priye w pou bon ni pou din, men m priye w dans le sang de Jésus, dans le sang de Jésus ki te vin vèse pou nou an, Seyè, beni nou, sanktifye nou, Papa Yawe, alelouya. Byeneme m, kite Bondye dirije lavi w non. Kite Bondye pase avè w non. Kite Bondye pale pou ou non. Si l pale pou ou, w ap beni. Si l pale pou ou, pwoblèm ou yo ap rezoud. Si l pale pou ou, sa mechan te panse a, l ap wè se pa sa, byeneme m. Si w kite Sentespri pale pou ou, sa mechan, sa lafami te panse pou ou a, se pa sa l ap ye. Bagay yo ap gen yon chanjman nan yo menm. Kite lesyèl pase avè w non. Kite lesyèl pale pou ou non, byeneme m. Kite lesyèl aji pou ou non. Nou gen yon Bondye de Nazarèt. Nou gen yon Jezi ki konn fè mirak. Nou gen yon Jezi ki ka vizite w. Jezi pa m nan, se li pa w la. Jezi Moyiz la, se Jezi pa w la. Abraram, Dye de Abraram nan, Dye de mizerikòd la, Dye de Chadrak la, Dye de Abèdnego a, Dye 3 jenn Ebre yo, se li menm, se li menm ki Bondye pa w la, se li menm ki Yawe a, se li menm ki Eloyi a, se li menm ki Majeste a, se li menm ki King nan, lèse l pase avè w. Kite l pase avè w. Amèn. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w, byeneme. Ke Bondye beni w. Ke Bondye pase avè w. Ke Bondye dirije lavi w. An nou di, ann ale nan Sòm 46. Let's go. The Psalm 146. Praise the Lord. Praise the Lord, my soul. I will praise him as long as I live. I will sing to my God all my life. Bay Bondye louwanj. Bay Bondye louwanj. Bay Bondye louwanj pou ou sèl. Li merite louwanj. Bay louwanj jiskaske ou trepase ou ale nan tonbo a. Alelouya. Jiskaske ou gen lavi la. Bay Bondye glwa. Jiskaske ou gen lavi la. Kite lesyèl pase avè w, byeneme. Se sa Sòm 46 di. Don't put your trust on human leader. No human being can save you. When they die, they return to the earth, and that day all their plans come to an end. Bondye pase avè w tande. Lòm pa ka sèvi w. Kite lesyèl pase avè w tande. Kite gran Jewova pase avè w. Se li k ap lave w menm lè w nan tonbo. Lè lòm nan mouri, li ka sèvi w? Non. Li ka sèvi w antan l la. L ap fè yon ti bagay pou ou. Men, lè l mouri, li fini avè w, byeneme. Kite Jezi pase avè w. I love you. Bye bye. N a rankontre ankò. Poz mwen, m poko nan poz, se sere m vin sere pou m fè ti live la. Ke Bondye beni w. Abòne epi pataje. I love you guys. Depi Canada.